Se nan chita pale ansanm pou n chache verite, n ap jwenn chemen limyè. Se pou sa, chak samdi a 7 è nan aswè, nou gen pou n pase ti moman sa a ak Watnè Peyizan. Yon ti moman pou n konnen plis de li. Yon ti moman pou n enjoy ak li. Yon ti moman pou l ba nou limyè sou chak mizik li fè. Ak prezantatris Rose e prezantatè Ashley, ti moman an pral bèl. Nou pa ka rate moman sa a! Bonjou, bonswa tout moun, tout zantray Wadnè Peyizan yo, kòman nou ye? Yon ti moman avèk Wadnè Peyizan. Rose Midastin, kòman w ye? Ah bon, mwen la, mwen la, m anfòm, anfòm, m kwè nou ka remake sa. M anfòm, anfòm, nou la avèk atis nou jounen jodi an la, nou vin pase yon bon ti moman, yon moman chalè, gete, pou n pale de tout et de rien ansanm avèk atis lan la. Yon ti moman, e se nou konn sa deja, se manadjè Wadnè Peyizan. Fanm serye, bon bagay, nou pa nan rans nou menm. Humm. Wè, bon, yon ti moman avèk Wadnè Peyizan, nou pa bezwen pale, nou pa bezwen konnen kisa k pral pase la. Avèk atis nou, Wadnè Peyizan. E m ap retounen salye tout moun ankò, jan nou toujou fè l lan. E sa k pase? W ap fè yon ti prezante w, Rose? Non, m kwè fanatik yo depi ki di Wadnè Peyizan se di manadjè Rose. M pa ka gen yon prezantatris konsa, hein? Kòmsi pou m pa ba l ti espas pou l prezante tèt li. Ann ale, ann ale. Bon, konnen non pa m se Hermène Medastin, men nou plis konnen manadjè a sou non manadjè Rose Medastin ki se manadjè espesyal Wadner Peyizan. Bon. Nou wè wi. M gen gou. Wè. Bon, gen yon kote m pase tou yo konn ban m yon ti non mama, manadjè madanm. Si w pa t konnen. Moun ki pa t konn, kòman pèsonaj la nou konn gade, gen moun ki te konnen l. Gen moun ki pa t konnen l. Ah bon, ou menm ki pa t konnen l, jodi an se moman pou fè fas avèk mama, ou fè konesans mama, manadjè e madanm. E madanm. E menm jan ou wè e nou prezante e gran emisyon sa a, nou pa di ti emisyon, nou pa di ti show, nou pa di ti moman, e nou prezante gran moman sa a ki se yon ti moman e avèk Wadner Peyizan, e nou gade manadjè a ki la, nou gade atis nou an ki la. A ki mizik nou pral kòmanse la? Bon, jodi an, nou ta vle fè flash sou mizik ki, paske m jwenn anpil kesyon de mizik sa, ki se mizik ki di, Yo pa moun. M jwenn anpil fanatik, manadjè, kijan atis lan fè fè mizik sa pou l di, yo pa moun. E l mete menm tèt li tou pou l di, menm mwen menm pa moun, gen yon pakèt moun ki mande yon ti limyè de pawòl sa. Men, manadjè, ban m di yon bagay, ou raple w mizik sa kòman l te ekri? Mizik sa, se te nan yon ti blag. Alò se ou menm kòmsi pou tout sa ke ou menm ou ap gade e atravè e entènèt lan e epi ou di ah Wadner jan sitiyasyon peyi a ye la genlè nèg yo pa moun. M ta renmen w ekri yon mizik sou sa. Nou pa t pran tan non pou n te ekri tèks sa ditou. Nou pa t pran tan pou n te antre nan studio. Menm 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 menm. Bon, se te la mizik la kòmanse, tèks lan te kòmanse dabò. Nou pa ka di tèks paske se yon mizik ki rann, majorite mizik Wadner Peyizan yo, yo fèt san ekri. Pou byen di nou fanatik yo, Wadner Peyizan pa gen sa ki rele kaye mizik. Wadner Peyizan pa gen kaye mizik, nou jis, nou chita, nou dyaloge, nou fè yon ide, kote ide a pase, epi nou rantre nan studio, epi se de la ke tout bagay kòmanse. Bon, avèk yon kè kontan, m panse gen anpil moun kòmsi ki pral gade videyo sa avèk nou, e ki se e yo pa moun, e se vre nou gen souf nou respire, nou egziste men nou pap viv vre, ah piga m bliye non, nou egziste men nou pap viv vre, e kote mizik sa li menm li pral woule la pou nou gade epi aprè nou menm pou nou kòmanse pale avèk moun yo nòmalman. Pou nou ka ba w eksplikasyon. Bon, nou pral gade avèk bèl videyo sa. rès moun. Gouvèneman an pa moun, politisyen yo pa moun, menm mwen menm m pa moun anverite, Ayisyen pa moun. Oh! Mezanmi! Nèg yo pa moun. An reyalite, moun yo pa moun. M panse nou sot gade l, nou sot gade li. Manadjè, se yon ti moman, se yon ti moman, se yon gran moman li ye la. Gade, m toujou ap di yon ti moman. Se yon gran moman li ye la, wi. Pale avèk moun yo. Bon, jis avan mwen kòmanse pale, m gen gwòg sa a, m pa ka pa prezante l, ki se bon kanèl epi bon kleren lakay, 22 22 an pou bon tafyatè. Jis Sen Michèl li soti. Jis Sen Michèl li soti, 22 22. A di sa se yon kleren lakay nou fè avèk kanèl ki gen yon pakèt lòt ti engredyan ladan l, ou menm ki enterese, aprè lè n kite nimewo a, wa kontakte nou sou nimewo a. Wa gou pa w. Ah! Li bon, li fè chalè monte, li bon pou tout okazyon. Bon la, lè n pale de yo pa moun, Gon pakèt moun ki poze kesyon, ki di ke Wadner Peyizan, poukisa ke w oblije rantre tèt ou nan dosye a pou di ke menm ou menm ou pa moun? Gon pakèt kesyon sou ti mo sa a sèlman. Anpil kesyon. La nou kite atis lan li menm pou l bay eksplikasyon, pou l eksplike nou kisa k fè l, ki rezon k fè l rantre tèt li nan yo pa moun. N ap tande atis la. Manadjè a te ka eksplike nou sa tou wi. Non men lefèt ke, bon, se menm ekip la, ou konprann? Bon, ki rezon? M raple m manadjè a Rose te leve yon jou pou jan l wè bagay yo e kòmsi l ap gade chak jou jan popilasyon ayisyèn nan kòmsi ap fonksyone. Li di, Wadner, franchman m pa wè anyen moun yo fè devan m la a ki sanble aksyon moun. Lòt la leve, li kanpe klan kidnapè li, kidnapin li, hein? Li kanpe klan, li kanpe klan li, li kanpe klan li. Nan klan sa a, gwoup gang sa a l kanpe a, li kidnape moun nan, li vyole l, li pran kòb la nan men l, li tiye l. Sa vle di pa gen anyen kòm benefis moun nan. Èske w la? Ditou. Moun nan kòmsi rejwenn lakay li. Dezyèmman, yo tiye moun san sès, yo kraze, yo brize, kòmsi yon pakèt lòt bagay toujou, kòmsi pa gen okenn, kòmsi aksyon ki demoutre w gen moun k ap viv la a. Bon, pou fè yon ti rale sou sa w ap di a, atis mwen, m ap tande yon bagay kote moun nan li fin kidnape moun nan, ou jwenn moun nan nan lari, li te sou wout li, li ta pral ranje, regle afè l. Ou pran l, ou kidnape l, lè w rele paran l, ou di si yo pa prese vin pran l, Y ap tiye l paske w pa gen depo pou w met moun. Èske moun nan te di w pran l mete nan depo? Kòman w konprann yon bagay konsa? Moun nan pa di w pran l met nan depo, ou pran l e w gentan di paran l konsa si yo pa prese bay kòb la, w ap tiye l lage nan fatra paske w pa gen depo pou w met moun. Men, sa se dur. Youn nan rezon ki pèmèt ke nou te di, atis lan te di menm mwen menm mwen pa moun, an verite Ayisyen pa moun, se paske l ap viv Ayiti, li pa viv tankou moun. Nou vin aksepte avèk dosye gaz la. E se sèl peyi an Ayiti, se sèl Ayiti ou wè afè gaz nan galon e nou abitye avè l. Mwen t ap swiv ankò yon dam yo poze kesyon, yo mande l, Poukisa ou pase wout Matisan an? Li di se la pou l bay pitit li manje. Li te gen yon machandiz sou tèt li ki te evalye avèk 2500 goud, 500 dola ayisyen pou l kite lakay li pou l pase Matisan, pou l ale lavil pou l al vann. Li di w si l pa ale pitit li p ap manje. Pandan la moun nan vin mete nesesite manje a, li vin konpare l avèk lavi l pandan l ap pase Matisan. Li konnen l pa moun. Lavi ki pa gen pri. Ki pa gen pri. La se kòmsi n ap viv, nou pa moun vrèman. Nou egziste, nou gen souf, nou respire, men nou pa moun. Sa se repons avèk kèlke fanatik ki te konn ap poze m kesyon poukisa ke nou menm atis lan mete nan tèt li tou ke li menm li pa moun paske li viv san kouran, li viv manje se liks, tout bagay se liks, sa son premye. Ou menm ki konnen ou te fè pati de moun ki te poze nou ti kesyon sa a, m swete ke w satisfè de repons nou. Bon, m ap gad, ban m di w yon bagay, Rose. M pran machin mwen, m ap soti Ayiti. Lè m rive sou fwontyè, kòmsi m pa fin, m pa, bon, m kapab di Beladè. Beladè. Lè m rive Beladè, o o, machin pa vle avanse. Lè m antre nan garaj, se ponp, ponp gaz machin nan ki kraze, kòmsi tèlman m ranmase gaz nan galon, gaz sal, gaz sal, ebyen m oblije achte yon lòt ponp mete sou machin nan pou m rantre Sendomeng avèk li. E li pa fè m sa yon sèl fwa. Li fè m sa de fwa. Sa vle di m demoutre w, lè m ap sòti Ayiti avèk machin nan, ki sa l fè m, ki kantite dega l fè m, kòmsi ki pri ke l pote ban mwen, mwen, èske nou konprann sa m ap di? Alò, se pa mwen menm sèlman. Sa rive. Sa rive. M panse ke gen plizyè lòt moun k ap rantre a machin sa rive menm jan an. E sa k pi rèd la, lè m fin chanje ponp lan, limyè gaz mwen limen. Sa m ta sipoze fè? Ou ta sipoze full, mete gaz toujou? Lè m voye je m, m wè tout moun yo chita sou ran ak galon gaz yo y ap vann. M travèse fwontyè a, tout limyè gaz mwen limen, m al mete l. M travèse, m al mete l lòt bò. Men, lè w pran le ka, pandan w ap pale de gaz sa a, gaz la vann pi chè nan Sendomeng ke Ayiti. Men w pa rann kont sa, ou jwenn li nan ponp lan. Lè w pran le ka, m kwè galon gaz nan 6 dola ameriken. Machin mwen full a 4000 pèso. Lè w pran 4000 pèso, bon, ban m di m te ka mete l a 80 dola ameriken. Tankou si m ta di konsa ke m ta pran, m pa mete ti tèt yo, si m ta pran chak 20 dola pou 1000 pèso. Ale di lè w pran 4000 pèso, m te ka di 80 dola ameriken. Pran 80 dola ameriken, chanje l an Ayiti pou wè konbyen l ap bay. E machin mwen, li full Ayiti pou 700 dola ayisyen. Lè te gen gaz nan ponp oubyen di 700 dola lè te gen gaz nan ponp? Wi, nan ponp. Paske m sonje gen yon epòk, nou te konn achte galon jòn gaz nan 3000 dola. Ayisyen mete nan. M te kriye anpil. Bon, kòm nou pa vin fè pèsonalite, nou pa vin pale de gaz, nou pa vin fokis sou gaz lan, nou pa bliye tit emisyon jodi an ki se sou mizik yo pa moun nan. Men tout sa fè kad de pati de moun, de, kòm m ta di se, chè. Sans inimen an. Wè. Bon, la. Mwen menm tou m te resevwa kèlke kesyon sou dosye kote lè w di politisyen pa moun, pastè a pè yo pa moun, manbo ougan yo pa moun. La, fanatik yo ta byen renmen tande nan bouch ou yon ti eksplikasyon de kòman ou mete manbo, pastè, bòkò, tout moun sa yo mete tout nèt, yo tout pa moun, daprè ou menm, gen yon fanatik ki te poze m kesyon, li mande, daprè nou menm, kiyès nou panse ki moun an Ayiti? Alò la, m pa konn si gen moun an Ayiti. Mwen menm sa m te reponn li, m di daprè atis lan, m pa kwè gen moun. Ayiti pa yon andwa kote moun ap viv an jeneral. Ou te ka reponn li tou wi. M te ka reponn men se pa mwen ki chante an swa. Ebyen, se menm sa, se menm sa nou sot di talè a la, Rose. Fonksyonman de vi, kòmsi moun yo an Ayiti, sa vle di moun pa viv konsa. Non. Pastè a pa abite an Ayiti? Manbo a pa abite la? Oh, hein? Sa vle di tout moun sa yo, yo abite la. Doktè a abite la. Agwonòm nan abite la. Sa vle di, depi w tande w ap viv, ou pa viv tankou moun, sa vle di ou pa moun. Depi w wè w ap viv tankou moun, ou pa mouri, ou asepte viv konsa, ou pa moun. Se byen. M swete fanatik ki te poze m kesyon sa a pran nòt wi, pran nòt. Bon, jan bagay yo ye la, pa gen moun ki moun vre non. Pa gen moun ki moun. Pa gen moun ki moun menm, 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 menm. Nan dènye tan an la, li vin pi mal. Li vin pi rèd. Se kòmsi vin gen plis salte sou salte a. Li vin siray, yo rele sa peng ti dan. An bon kreyòl, yo rele sa peng ti dan, ti siray. Bon, ban m di w yon bagay. Gon kote nan mizik la mwen di e nan dezyèm kouplè a. Lè w di politisyen yo pa moun. Se yo! Fo òganizasyon yo se yo! Se yo k mete n la o, se yo! Fòmasyon Vatikan yo se yo, se yo k mete n la o, se yo. Yo! Poutèt kisa ke m antre nan fòmasyon Vatikan? Nou tout nèt, menm nou menm k ap gade m la, nou wè Vatikan jwe yon gran wòl o nivo edikasyon, hein, dans le monde. E an Ayiti menm se tèt chaje. Vatikan legliz, Vatikan lekòl, e tout moun ou wè kòmsi ki okipe gran plas nan peyi a, se moun ki te di w ki te kay mè, ki te kay frè. Ou la? Sa vle di se moun sa yo, kòmsi lè moun nan ap pale, moun nan toujou di w li te lekòl kay frè oubyen li te lekòl kay mè kòmsi. Oui, j'ai été à la bonne école. Alè, se sa, pou l pwouve ke kòmsi li te byen fòme. Ban m di w, si jounen jodi a la, moun sa yo, se nan eta sa peyi a ye pandan moun sa yo se yo k ap dirije, ou oblije di moun sa yo, yo konplis nan. Wi, travay la pa fèt. Travay la pa fèt. Travay la pa fèt. Paske, Mwen raple m, lè m di politisyen yo pa moun nan, ann pran pwen sa tou. Lè m te lekòl, nan klas la, m te toujou tande pwofesè ap di konsa ke, mete tèt nou an plas pou nou aprann, paske demen si Dye ve, nou ka yon doktè, nou ka yon prezidan, nou ka yon senatè, nou ka yon depite, nou ka yon avoka, nou ka nenpòt sa yo. Se te fyète nou. Men, lè pwofesè a t ap di l, li pa t di l nan yon sans se te yon bagay negatif li te ye. Se paske l konnen se te yon bagay pozitif li te ye ki fè li te prezante l ba nou pandan n te chita sou ban an. E se sa tou ki te motive nou, nou menm pou n te avanse avèk lekòl nou. Se paske lontan, menm yon azèk, yon kazèk nan yon zòn, se te yon gran don. Ebyen, se sa m ap vini kòmsi pou m demoutre w ke Si depi lè m te piti, lè pwofesè a te konn ap di konsa ke fò m travay plis, mwen ka yon prezidan, si m te konnen se te prezidan jounen jodi a jan n ye a la, m t ap gentan, m t ap met nan, eskize mwen, m konnen alepòk nou te respekte pwofesè, men m t ap bay pwofesè yon repons ki trè egzajere. Menm lè m konnen yo te ka retire m lekòl la paske m t ap di pwofesè a li pa gen respè pou fiti m. Ah bon. Ya, se sa. Men daprè ou menm sa k fè w di sa? Ah, jounen jodi a la, pito w di yon moun vòlè w pa di l politisyen wi. Ou wè lè w di yon moun vòlè, moun nan sèlman konn vòlè. Ou wè lè w di yon moun politisyen, ou anglobe tout sa k negatif yo. Li tout bèt. Li tout bèt. Lè w di yon moun vòlè, tout moun tande w di yon moun vòlè, sa vle di li pa konn tiye moun. Nan ka di w, wi, men vòlè m konn vòlè sèlman, m pa konn tiye moun, m pa konn sesi, m pa konn tèl bagay, tèl jan, m pa fè sesi. Men lè w di yon moun politisyen, ou di yon pakèt bagay. Jounen jodi a la, kisa k pase nan peyi a? Ou pa wè eleksyon pa ka fèt? Menm pèp la ap chèche, pèp la ap chèche kiyès li te ka gen yon espwa. Li te ka gen yon espwa sou li, li te ka di ban m eseye sa. Lontan, m raple m te gen yon esèy wi. A ann eseye entèl, ann eseye entèl. Nan eseye, nan eseye, nan eseye, tout sa ou eseye yo pyès pa bay. Nou vin rive n pa ka fè anyen. La ou oblije di bon, se paske nou pa gen sans moun lakay nou, nou pa moun. Paske si yo pa ka fè chwa de nou, kòmsi pou yo jwenn yon rezilta pozitif, sèke nou pa moun. Nou pa gen moun nan mitan nou. Pa gen moun nan sosyete a. Yon sosyete, pa gen peyi, pa gen sosyete, pa gen moun, pa gen pèp, pa gen anyen. An reyalite. Sa vle di bagay la vin tèlman lèd, imajine w gwoup gang ap kreye nan tout pwen. Peyi a vin di, kòman m te ka di peyi a vin ye la? Kòmsi peyi a chaje fwontyè wi sèjousi. Bon, pandan w ap pale de sa, atis mwen, lè w byen gade, lekòl pa itil nou anyen an Ayiti. Paske, si w pran, si w ap tande langaj bandi nèg a zam yo, e lè w gade kounye a se bandi k ap dirije peyi a. Alò, menm politisyen sa yo, se bandi k dirije yo. Lè bandi a bezwen yon sòm kòb nan men yo la, li annik mete barikad li, li fè de twa mò nan zòn nan la, li fè pou li rale politisyen an vin sou li. Yo pa t bezwen t al lekòl. Politisyen al lekòl, paran yo fòme yo, epi kounye a yo mete zam nan men bandi, epi kounye a bandi ap fè yo mache, bandi ki pa konn pale, ki pa t al lekòl, ki pa soti nan yon fanmi, ki pa t gen paran ki t ap lite pou yo pou epi se yo k ap fè nou mache jounen jodi a. Sa tris. Jounen jodi a la, se kòmsi m ta va di w konsa ke tout moun ki an Ayiti, yo tout, yo se de fondatè sistèm sa a. Wi, yo kreye, yo kreye. Paske, jan peyi sa ye a la, si w ka fonksyone ladan l, ou pa revandike, se ke ou kore l. Paske moun ou wè ki pa kore l la, lefètke l konnen l pa ka fè anyen, li oblije retire tèt li. M p ap di an jeneral, sa w di a se sa nòmalman nan paske gen moun ki Ayiti la se paske yo pa gen zèl pou yo vole pou y al pyès kote. Men pa fòseman ke se yo tout ki konplis la. Sa k fè m pa di l atis mwen se paske imajine w si w se papa m, ou gen nou de kòm pitit. Lè Ti Jan fè m yon bagay, m ta sipoze al pote w plent pou m di w Ti Jan fè m yon bagay. Lè m al kote w m di w men Ti Jan pichkennen m, Ti Jan mòde m, Ti Jan ban m kou, olye ke pou ta blame Ti Jan, se rale w rale Ti Jan w kajole pou kouri dèyè m. Gon lè k ap vin rive, m p ap janm vin pote w plent pou Ti Jan ankò. Paske si se ou menm ki la pou mete lòd nan mitan nou de sa, mwen menm avèk Ti Jan, e se dèfwa se ou menm menm ki mete wòch nan men Ti Jan pou l kase tèt mwen. M pa gen moun pou m vin pote plent ankò. Lè Ti Jan kase tèt mwen, m te ka revòlte, men lè m revòlte a fò m gen yon moun pou m pote plent. Men e ou menm ki konplis avèk Ti Jan, w voye Ti Jan vin kase tèt mwen, kiyès m pral pote plent? Lontan yo te konn pale w sa ki rele dirijan. Peyi a pa gen dirijan, kiyès m pral pote plent? Revandike se pèp la k toujou pèdi, se pèp la k toujou anba. Kiyès? Bon, si se menm dirijan sa yo, yo menm menm gouvènè, gouvènman sa yo, se yo menm menm ki mete deblozay la nan peyi a. Lè pèp la revandike, kiyès li pote plent? Kiyès ki pral pran plent li a la? Rose, ban m di w yon bagay. Lè mwen menm mwen pote plent pou Ti Jan, yo pran Ti Jan, yo karese Ti Jan, epi se dèyè m yo kouri, ou konn sa m fè? Ebyen, si lè mwen menm pote plent pou Ti Jan, se sa w fè Ti Jan, ebyen mwen menm plas mwen pa la. Se sa k fè majorite moun ki kite peyi a, se moun ki te vle revandike, men yo wè lòt moun ki pwòch yo a pa solidè avèk yo, yo oblije kite zòn nan, paske yo wè si y al mete sans revandikasyon yo deyò, se yo k ap viktim. Jounen jodi a la Wadner pa abite Ayiti. Se paske m mete grenn mwen deyò, ekskize m ekspresyon an, m mete fòs mwen deyò pou m batay, men lè m gade m wè se mwen sèlman. Koke, èske w janm tande mizik Wadner? Èske w janm wè Wadner sòti yon videyo epi nan kèlke minit pou l al tonbe a 1 milyon, 2 milyon? Ditou, paske se salte a k sou dlo, salte a ki an. Sa vle di se la m ap di w si mwen menm kòmsi ki sòti yon mizik mwen menm pou m eseye pote yon chanjman nan popilasyon an, nan anviwònman an, nan sosyete a. Ou wè, ban m di w, m gen yon mizik ki di m doute, nou gen pou n pran n trè byento. Se nan 2 zan, konbyen mwa, wi, l fè 1 milyon. Pandan gen mizik la, kòmsi ki pa pote okenn chanjman nan sosyete a, chanjman pozitif, wi. Paske lè w pale de chanjman, se sa, kòmsi se pip pip, 1 milyon, 2 milyon, 6 milyon, 7 milyon, sa vle di k ap lage yon fwa. E nou toujou nan menm salte a, kidnapin nan toujou ap fèt. Mwen menm mwen pase, gen kote m pase, m tande gen bandi k kwaze avèk mwen. Lè yo wè m, yo di, a atis sa a fò w chante pou nou, paske nou menm nou pa ta renmen nan sa nou ye a. M ta renmen pou ta. Lè m wè nèg yo ap di m bagay sa a, m oblije ap gade nèg yo, m di èske tout bon vre nou vle pou m fè yon mizik kòmsi pou pote chanjman pou nou? E sa m te pase Savyen. Manadjè w te avè m nan machin nan. M sonje. Ebyen, ou te avè m. Sa vle di yo mete m kanpe. Èske se pa nan betiz y ap Èske se pa nan betiz? E nèg yo wè kòmsi se kòmsi moun nan, se kòmsi, bon, se pa yon bagay m te ka fin di non, men ou te ka di konsa se kòmsi ou wè menm bandi a an otaj. Li an otaj paske avan l te sa l ye a, l te gen libète l al nan tout Se pa pou di konsa m ap pale kòmsi pou m pou m an favè. Pou m an favè. Paske negatif la nou menm nou pa kole pwòch li. Nou pa kole pwòch li. Ou konprann? Sa vle di, lè yo pote, mwen menm, mwen di pawòl la, se pa paske m ap defann, non, m pa plase pou sa. M plase pou m mete limyè, pou m mete tout moun nan chemen verite. Ya! Ban m di w yon bagay, Rose. Pandan le moman m ap pale de bandi a la, kòmsi m vin di w ki transfòme, ki pa moun. Men, m pral antre nan yon lòt pozisyon la. Lè w pran yon ti machann sirèt ann Ayiti, li oblije jere yon ti bagay, kòmsi yon ti mannigèt, yon ti majil. Li mare mete nan tabliye li. Nan tabliye a, kòmsi pou komès la ka ogmante osinon pou yo pa rale lajan l, pou sesi. Sa vle di lè w pran ti machann sirèt la, bon, m pa menm bezwen di w, an nou pran yon moun k ap pot sak, yon potè nan mache a. Paske w pa raple w, lontan, lè moun nan ap pase, w wè moun nan gen yon sak ki tèlman gwo pou li, yo di w si w di gad gwòs yon sak nèg sa pote, l ap lage l paske li genyen zonbi sou li. Sa vle di li pa moun. Menm sa l fè a l pa moun. M pa menm bezwen di w pou m rive nan level kòmsi gran boujwazi, pou m rive nan politisyen, ki gen, ki k ap pou yo pran pouvwa. Pandan se tan, on peyi, bon, Èske se pa Ayiti kòm sèl peyi ki gen plis ke 50 kandida pou yon sèl pòs? Ebyen se pwen sa, pwen sa m gen pou m pran. Nou gen pou n pale plis nan lòt show yo. Pase la nou menm, pase nou gen mizik nou mechan pou nou pran, kote nou pral debat tout grenn sijè sa yo ladan. Se pou moun yo fè yon ti tann toujou pase nan moman sa la, nou pa ka jwenn tout bagay yo yon sèl kou. Non, non sèl kou non. Ou konprann? Pase fò m bay rezon ki kreye bandi sa yo la. Pase fò nou bay yo. Se pa jodi a. Ah, se pa jodi a. Paske nou pa ka fè show a cho nèt, ou konprann? Non, mezanmi, nou pa gen jodi a pou nou bay tout bagay, paske fò nou kòmanse, nou gen yon dire de tan, fòk nou fini, paske fò nou sere rès pawòl la. La, m di w, mizik yo pa moun nan, se yon mizik, monchè, e ki vrèman, vrèman, vrèman kòmsi lè w te vin avèk sijè a ban mwen an ki te enspire m trè fò, M te di, a, sa se yon trè bèl bagay paske moun yo pa moun vre. Yo pa moun, yo pa moun, yo pa moun, yo pa moun, Rose. E nan tout sans, sou tout fòm. Bon, se jounen jodi a, bon, jounen jodi a la, se pi mal. Jounen jodi a la, mezanmi. Tèt chaje. W ap wè, chak, m ap wè li, majorite moun k ap gade m la, nou pa ka di sa m ap di a manti. Chak grenn Ayisyen ap mache a tout min nan fon l. A tout min nan fon l. Menm lè w yon, kòmsi ta gon Ayisyen ki ri, se pa yon bon ri. Menm menm. Non, ditou. Menm lè w wè l ri, se pa yon bon ri. Paske yo tout nèt nan pwoblèm, yo tout nan difikilte, yo tout kòmsi yo pa santi yo nòmal, yo tout wondonmon, yo tout posede. Bon, an jeneral, nou kapab di yo pa moun, nan fason ke nou ap viv, fason yo trete nou, an jeneral nou pa moun. E tout kote nou pase lòt peyi yo fè prèv pou montre ke Ayisyen pa moun. Paske ou jwenn, se nou menm sèlman Ayisyen ke Sendomeng jwenn pou yo toupizi, pou yo trete. M ap pran le ka, m raple m lè nou fèk rantre nan Sendomeng, nou te bezwen kay. Lè n ale yon kote n al mande kay, yo mete yo pa lwe kay ak etranje. Kiyès ki etranje a daprè ou menm? Ayisyen. Ayisyen ki reprezante etranje pou Dominiken. Pandan nou nen ak bouch. Se sa. E anplis, san m pa dekoupe w, devan je politisyen nou yo, m pa pale w de politisyen kòmsi ki pa an fonksyon non, ki pa an fonksyon, m ap pale w de sa ki an fonksyon yo. Tout krim, tout mal y ap fè Ayisyen pase nan Sendomeng, yo wè. Èske w la? Wè. Sa vle di nou vin san respè, kòmsi respè, lanmou, menm jan m te di w kòmsi tout sa nou sipoze jwenn lakay yon moun, ki se lanmou, respè, pataj, tèt ansanm, sansibilize, kòmsi sans de sansibilizasyon, kòmsi pou moun nan sansib, pou moun nan konsyans. Èske w la? Sa vle di nou menm, nou ka jwenn lòt, nou ka mete lòt toujou. Gen yon pakèt. Gen yon pakèt. Nou pa genyen sa yo lakay nou menm. Lè m di w menm nan, sa vle di nou pa genyen l ankò. Se youn nan rezon ki fè Wadner Peyizan di nou pa moun. Paske nou pa gen sa lakay nou ankò. Imajine w menm fwaye moun nan ekspoze sou rezo sosyo. Tout bagay. Men nou pa moun, nou pa moun. Relasyon entim, relasyon vi familyal ou se bagay ki rete kòmsi sen e sof lakay ou. Nenpòt ti bagay ki ta pase se mari ak avèk madanm nan chita ansanm pou nou pataje sa. Men nou oblije ekspoze l anlè. Nou pa moun. Nou pa moun, nou varye, nou pèdi liy nou. Nou pa moun. M ap di nou anpil mèsi paske nou te kòmanse fòk nou fini. Wi, pou sa ki te chita k ap gade nou, t ap tande nou, n ap di mèsi. E pou fanatik ki te poze m kesyon yo, si ke nou satisfè, n a fè m sin pou m fè konnen ke nou satisfè. Si n pa satisfè, kontinye fè m sin menm jan an. E nou la pou yon lòt cho chak samdi. Nou kwè cho sa l ap difize sou chanèl Wadner Peyizan. E nou genyen dèyè kamera ankò ki se Williams Méus Film. Non pa m deja nou konnen se se non Hermène Medastin e dizon manadjè Rose ki se manadjè espesyal pèsonèl e atis Wadner Peyizan. E jodi an limyè ke nou te pote se sou mizik e yo pa moun. Emisyon sa te sòti jounen jodi a. M swete ke nou te byen enjoy, nou te byen pase ti moman ansanm avèk atis nou Wadner Peyizan. Anpil mèsi, anpil mèsi a nou tout e ki pral gade e gran moman sa a avèk Wadner Peyizan an. E anpil mèsi avèk kameramann nou ki se Williams Méus Film. Kòmsi k ap fon bon travay dèyè kamera a, k ap avanse. M swete sa se premye show a ki sòti. Nou menm, nou pral gade avèk mwen epi nan kòmantè yo na va di m ki plis bagay nou bezwen, ki ti aranjman. Bon, m konnen ke nou la pou nou. Rose Medastin la pou nou, Wadner Peyizan la pou nou, pou nou pase ti moman ansanm. Nou konnen nan moman sa a, n ap jwenn plizyè bagay, n ap ka pale avèk mwen, n ap ka tande, n ap ka jwenn plis limyè nan mizik yo, n ap ka bay blag ansanm, n ap ka chante tou, tout bagay. Ou konprann? E pa bliye abòne ak chanèl Wadner Peyizan, pa bliye pataje, pa bliye like. Kòmantè yo trè trè enpòtan pou nou tou fanatik. Anpil mèsi. Anpil mèsi. Politisyen yo pa moun. Yo pa moun. Nèg andeyò yo pa moun. Yo pa moun. An jeneral. Nèg lavil yo pa moun an verite Ayisyen pa moun. Nou tout pa moun. Nou tout pa moun. Pase nou oblije nèg andeyò yo pa moun pase lontan se te Pòtoprens yo te di ki te danje kounye a andeyò danje. Tout moun te konn al kache lakay andeyò danje pa gen kote pou n rete menm. Andeyò danje pa gen kote ki pa danje. Menm malfèktè ap chache kote pou yo kache kounye a paske bandi yo fin pran andeyò nan men yo. Ah tèt chaje mesye bon bagay. Bon, nou la pou yon lòt show. Apa w t ap dòmi dèyè kamera William Meyis Film. pòk. Se nan chita pale ansanm pou n chache verite, n ap jwenn chemen limyè. Se pou sa, chak samdi a 7 è nan aswè, nou gen pou n pase ti moman sa a ak Watnè Peyizan. Yon ti moman pou n konnen plis de li. Yon ti moman pou n enjoy ak li. Yon ti moman pou l ba nou limyè sou chak mizik li fè. Ak prezantatris Rose e prezantatè Ashley, ti moman an pwal bèl. Nou pa ka rate moman sa a!